Okay. Did you give him a question? Okay. Lè yon moun pratike vodou, se yon ak de fwa ke li ye. Premyèman, li mete w an eta. Vodou, e m panse menm la relijyon menm, se preche w kòmsi ou te ka di w de byenfezans. La relijyon preche w de byenfezans, la relijyon mete w an amoni avèk lòt frè w, lòt konfrè w, li montre w kijan pou w viv, pou w manye w a nan sosyete a, ak moun ak moun. Se di ke li montre w kijan pou w konprann moun, menm lè moun nan pa ayisyen, menm lè se yon etranje li ye, li montre w kijan pou w viv avèk li. E vle di ke se ak de fwa sa a ki pèmèt ke mwen menm m santi m fyè dèt vodouyizan. E tou, nan tout lòt relijyon yo tou m santi m byen tou paske se sa yo toujou preche tou. Lanmou, lanmou de pataj tankou nou konnen vrèman. E sitou nan vodou menm, manje kwit pa gen mèt, sa vle di ke e sa k sot fèt la, pandan ke mwen m vini la avèk direktè Blo, lè m parèt, yo di nou byenveni, aprè sa, e madam nan ofri nou, èske n ap bwè dlo, èske n ap manje, kanmenm se yon senpatizan vodouyizan ke l ye. E se lespri de Dye, e sa Bondye menm, li di lè w genyen fò w pataje. Sa vle di yon moun k ap fè vodou, se yon moun k ap renmen moun bò kote l e ki pèmèt tou k ap mete w an eta tou, an eta despri, kote ke l ap retire estrès nan ou menm, kote ke l ap pèmèt ou rejèn, kote ke ou p ap, kòmsi m te ka di tout tan ou p ap fache, epi tou w ap an amoni a la nati tou, kote ke lè w ap sèvi vodou ou konnen e fèy yo, pye bwa yo, e yo gen yon wòl yo jwe anndan vodou, nou rele yo gran bwa. E gran bwa fèy sa yo, se avè yo nou menm, nou fè medikaman, nou bay yon sètèn moun ki anndan vodou a, ki nan seksyon riral, ki plizoumwen rekile yo, e ki pa jwenn a medsen yo, sa vle di ke vodou a li menm, li jwe yon wòl tou anndan kominote a antan kad doktè, sa yo rele l medsen fèy la. Sa vle di tout sa se anglobe vodou. Yon fanm saj, li fè pati de vodou toujou. E moun sa yo anonbre pa de gran zespri e mistik, sa vle di ke moun, tout moun sa yo, toujou se vodou ke y ap pratike. Kote ke ou wè vrèman gen kote rekile ki pa gen medsen, epi w ap wè se fanm saj la k akouche timoun sa yo. E lè y ap akouche timoun sa yo, yo toujou jete enpe dlo pou yo rele Granmèt la, pou yo adrese yo a Granmèt la, sa tout sa yo, se vodou, se yon kad, se yon ak de fwa ke l chita. Alò m panse ke yon moun ki ap pratike vodou, se pa nenpòt moun, e se yon moun ki la pou l sèvi kominote a, la pou l desèvi tou, menm lemonn. Paske m panse ke depi yon moun vin fè rechèch anndan vodou, ou vin amonize w ak yon oungan, m panse ke si w pa t gen lafratènite lakay ou, m panse tou natirèlman, w ap vin genyen l, paske diskou e k ap oungan ap pwone bò kote w, e jan w ap wè oungan ap viv avèk moun ki bò kote l tou, w ap wè kote l ap tiye yon bèf, tout li patisipe la, tout moun, w ap wè oungan ap met 4, 5 chodyè manje atè, fin kwit li, w ap wè l ap distribye l bay tout moun, ou menm si w te konn chich nan lavi w, sa ap chanje mantalite w. Pretty deep. What's that? Pretty deep. Good. So I'll stay up to go. Did I get kind of what I wanted? Could you follow up or something? Gen yon dènye bagay. Li ta renmen konnen ke lè Chevoche. Ban m yon segonn avan m kòmanse. Bien, bien. Bon, an prensip, espri a li menm, li ale odela de nou menm antanke mèt. Mèt la li menm, li gen de pouvwa pou l rele espri a, pou l entèpele l a nenpòt kèl moman done, paske l sakre pou sa. Men sepandan, lè w chevoche, ou pa konn anyen ankò, w ale odela. Se di ke si yon moun chevoche, li pa ka konn anyen. Se l'une des raisons lè mèt la ap travay, li toujou gen yon laplas bò kote l, pou laplas la tradui pou li. E si gen yon mesaj espri a kite, e se laplas la k ap retransmèt oungan sa mesaj la, paske se oungan an pa konn anyen. Men sepandan, oungan konn ap fè de travay san l pa chevoche. Oungan konn ap travay, dèfwa li pa rele espri, e gen de travay li ka fè san l pa rele espri. Lè sa li menm li an konesans de koz. Men gen oungan tou, si se espri l rele, lè sa l chevoche, li pa konn anyen. E sa k fè si l pa gen yon moun bò kote li, espri a konn fin di w yon bagay, si w pa sonje l pou di oungan sa espri a te di w, menm oungan l p ap konn kisa pou l di w paske li pa t la, li pa konn anyen. Ok. Yon dènye mo m ap di w. Mwen m ap ajoute yon dènye mesaj. Ok. Yeah. M panse ke jodi a la, se jou lèwa. Se yon gwo jou li ye pou oungan manbo. Se jou lèwa, oungan tou fete fèt sa. E fèt sa se yon fèt granmoun, se lwa tradisyon peyi nou. Se fèt granmoun kote ke oungan ap mache wè oungan pou pale de lavi mistik, e menm moun ki pa oungan tou ap chache wè grandèt parèy yo pou pale de lavi sosyal yo. E ou konprann, sa fè tradisyon e sa k te konn soude peyi a, kote ke inite a, sansibilizasyon an te konn mache. Alò jodi a se yon gwo jou e nou fè yon entèvyou tou avèk pwofesè Blo, dwayen fakilte etnoloji, k ap fè yon travay de vyèy dat anndan lakou peyi Dayiti. E m panse ke travay sa a, m panse l ap pot siksè tou pou lemonn, paske lemonn vrèman ki te toujou dan lanbara avèk vodou ayisyen an, ki te toujou panse se lasòsyeri, kote e Ati Max Beauvoir vrèman, li ale plizyè kote dan lemonn, l al pyonye vodou a, l al ofri imaj vodou a yon lòt fòm. Alò m panse travay sa a tou, se konsa tou li pral fèt nan lakou Miami avèk nou menm la isi prezan. E m panse travay sa a se yon bon travay ke li ye. E nou di ke achitèk la gide nou e ke lespri yo ankadre nou. Ayibobo. Ayibobo. Bon, mezanmi.